an Ayiti. Yon grenn veritab 50 dola. Yon sigarèt kòmilfo, li nenpòt 30 dola. Bon, kòman n ap fè viv nou menm? Monchè, vye peyi apa. Monchè, nenpòt jan, n ap fè yon fason n ap lage n. Kote w wè n ta lage n? Bon, lage n Chili. Ou panse? Chili sa frèt, mezanmi. Chili. Yo di Chili sa frèt. Brezil, nou pral Brezil. Non. M pa al Brezil. Brezil, yon pakèt kòb pou al Ayiti lè w Brezil wi menm. Men monchè, kote mwen ta ale? Etazini m ye wi. Bon, depi nèg piti e la y ap reve pou y al di se yon bò. Men Etazini, nenpòt jan l ye, e la n prale mezanmi. Monchè, m pa te konnen baz. Men mwen konn sa m pi renmen, se lè m wè fanm po jòn yo, yo di men Etazini, se yo bèl grimèl. Monchè. Men m ta renmen konnen, èske moun yo. Se pa sa sèlman. Baz, gade nan fim, baz. Gen gwo tèt kay yo. Fizik, mistik e te saj. Men, ebyen, ap pase si nou ka rive wi menn. Depi n priye Bondye n ka rive, paske moun k ap viv Etazini e pa bèt menn. Sou la yo prale? Hein? Sou la yo prale, sou la ye? Bon, sou la ye. Non, bwat alimèt. Yo, yo, e pa pa met ti bèl la men. Ki bò dyaspora met ti bèl? Ou genlè fou men. Pa bay dyaspora non avan, sistèm ayisyen an fò etire l. M pa ayisyen men. E plezi m pral pran, se m te si. Yo, gad de ti mawozo anba. Kozo, m gon nèg yo wi, nèg yo leve avè m. Ok, ok. Nou pa pale, ou pa pale kreyòl non? Ah, men. Nou pral byen pase si. M konnen sa, m pa pale kreyòl menm men. Ah, men, so important, saying. Mwen konprann kèk ti bagay men m pa konprann tout bagay men. Tout piti, piti, piti. Yeah, piti. Alright. Ou wè isi, Ayiti tèlman frajil, menm gaz nèg pa ka achte pou yo kouri machin. Depi tann dat nou la, konbyen machin ki pase? Zewo menm. Men m rezo konnen baz, men nan piti men baz. Nan kanntè a kanmenm prale, kanntè a. Mwen te konnen piti men se Lagwanad ki prale, Lagwanad ki prale. Se pa Ench w ap pase pou Meksik, men nan piti men fò m rive la kanmenm. W ap fè l apye? W ap fè l apye? W ap fè l apye, w ap pase pa Brezil. Oh, twòp mizè monchè, twòp mizè. Pran lè m pase. Yo, men pe enpòt jan l ye, pe enpòt jan l ye, m ap lage. Pe enpòt jan l ye, m ap wè tout sa m ka. Ey! Pita, ou pa di m pral Petyonvil la? Yeah. Ou gen 4 dola machin wi. Ah, se pa frè m. N ap reziye nou, n ap travay. Alèz wi. Yo, de ti mawozo sa yo menm. Nèg yo pral frennen. Gade pou wè, swiv pou wè. Kou yo wè machin li ap tou gade. Ba di w. Ou wè? Ya, tann, gade. Oh. Bon, oh. Nèg sa yo tankou anèl wi menn. Oh, sa k gen la gran bòs? M pa ka kore w non, paske ou pa sanble avè nou non menn. Sa k gen menm? We don't speak Creole very well. We don't speak Creole very well, bro. Etazini n soti? Non, m gentan wè sa. Sitou pil bling bling, bèl bèl bagay sa yo sou nou. Enben n sove wi gran bòs. So, depi maten nou chita la, menm yon goud nou pa gen nan men nou. Yo, wi. Enben, ban m gade mwen sa m ap fè pou w la non, frè. Li t ap anpil wi, gran bòs. Gade pou wè kòman w ka jere nou menm. Gade nan blòk sa sou pa wè. Tankou tout sa e lajan nèt. Ou konnen, n ap byen jere. Yo, ou pa dwe di mezanmi la menm nan. Mèt ba nèg yo, mèt ba nèg yo, men. Lavi a di, men, ba nèg yo bagay, men. Men, men, mèsi. Mèsi anpil, gran bòs. Ben, pa gen pwoblèm non, mèsi. Mèsi. Yo, ba pa Patrice. Ben, pa gen pwoblèm non, mèsi. Mèsi anpil, Mesye, pa goumen nan lari an. Ki kote w soti Etazini an menm? New Jersey, man. Hamilton, New Jersey. Wi, ou pa gon adrès? Nan 205. 205? Yeah. New Jersey? New Jersey, man. Depi w parèt la, ou mande pou nou Kiki. Black Kiki. Anben, patwon, nenpòt lè nou ka vini. Nenpòt lè, pa gen pwoblèm. Enben, mèsi anpil. M kore w, wi. Sa yon ti ameriken? Nan pran plezi. Ben ale. Mèsi anpil, gran bòs. Orevwa. Mèsi. Patrice, koupe kò. Ey, apa w ap sere pa w yo nan pòch ou, man? Oh, oh, ey, konsa menm lè fini ou pral bwè nan. Konbyen dola ameriken ye kounya? Li ka nenpòt 100 goud. Wi, dakò. Li 100 goud toujou sou Jovenel. Yep, nou pase. Yo. Ey, ou kwè sa n pa ta ka achte yon viza? Gade wè nèg e wè, lè n t Ayiti n t ap byen pase. Te gen kòb. Men nèg e vini, madanm nan di n p ap ka ret nan otèl. E, bon, nou fin boule tout kòb la Ayiti. Bon, sa n ap fè la? Wi, de nèg yo n te jwenn anba bouzen. De nèg yo sèlman? E tout moun nou bay manti yo? E fanm k ap tann rezidans yo? Sa bon, m ba bon, medam sa yo nan erè nèt. Bon, sa k pi bèl la, e lè m di nèg yo konsa, we don't speak English very well. Ou menm, ou menm w ale konsa. Li di li pa pale kreyòl, li pa pale kreyòl. Non, pi bèl aksyon an. E kote n pral dòmi? Tan Yo, man. Ah, se sa k di a, man. Mwen te konn jwenn yon ti basement. Tenten vo. Mezanmi, yo, epi ap vann pou ti Bondye. Ah, jan w wè a, e pa. Ala yon vi dyaspora, papa. E m rive anba, m te gen ti machin nan men, n ap byen bon li. Se ba li bekàn. Talè w pral ban m kat. Cheve m pa ka fèt non. Yeah, e pa t nan 205 misye te di men. Ou kwè? Nou jwenn dyaspora sa yo n sove. Nan 207. 200, kote w wè li? Non, mon 202 la, m pa lwen non men. Mon 202 monchè. Ann ale papa. Wi, li tankou nan pi ba. Wi men, sove. Oh, gad bòs yo. Se vre. Gade. Gran bòs. Mezanmi. Sa ki pa bon nan machwè w? Ah, pa non, mesye, sa k ap bay la, bro? Monchè, e pou sa w te di nou an menn. Jan w t ap pale avè nou depi Ayiti. E sa k fè nou kouri dèyè w la pou n wè kòman nou te ka jere bagay yo. Gade patwon an. Kòman, kijan figi w kraze konsa? E kòm se yon bèl machin blan. Se pa reyalite lavi a. E lavi a. Rete. A, e ben ka nou le. Apa w pa pale a dyaspora a? Misye pa pale kreyòl sèlman. Ah, li pa t pale vre lè yo te ba nou kòb la non. Sa w pa fè? Sa w pa fè? Ah, mesye, m pale kreyòl. Ou konn lò. Wi, wi. Jan nou ye a. Non, men sa k pase nou? Èske nou gen yon pwoblèm? Sa k pase nou? Mwen eksplike w, ou konn lè w rive Ayiti, mwen gen de jan w sipoze kanpe bay dyaspora yo. Menm lè, nan basement, mesye, nou la. Nan basement? Mesye, e sa k anba lakay la? Kote yo met de afè? Ban m pale avè w. Nou la, nou wè bagay la. Si nou youn nan nou vle kat vini. Men, e sou gidon m ap moute. Ann ale. Gade plezi nèg yo nan Amerika. Bas mwen, anben mwen menm m te jwenn nou degaje, m pa konnen si nou degaje m ap fè w kado. Oh, kot monnen ou p ap chanje l? Non, non, non. M ap ba w nan sa. Ou mèt kenbe 5 dola sa. Pase m sonje w te fè yon bagay pou mwen menn. E eta sa nou ye? Ey, tande. Yo, wè lè yo sot Etazini. Al chache ti bagay nou pou n al lave veso n, mesye. Ou te konn. Papa. Nèg sa. Nèg yo kenbe m m ale. Yo, n ale, men. Gad kote n vin pou wont, men. Ou wè sa m ap di w? Bon, nou te gen sèl 15 dola. E si nou pa jere nèg sa yo, sanble moun ki t ap mouri la ye. E konsa Amerika ye, mesye. M sezi. E konsa nèg yo, bon, se pa ta yon pakèt bling bling. Ou wè? Fò medam ayisyèn yo poze yo anba, menn. Yeah. Yo. Kote n ap dòmi nou menm? Nou te gen sèl sa n ap manje. Menm yon Chinese nou p ap ka achte non. Anben ann ale. Sa w fè e li wè. Ann ale papa. Lavi Amerika, se pa yon bagay fasil.